pase l prèske anlè la wi. Paske dènye jou pou misye vin avè kòb la la, depi li pa vini m anlè. Sa w tande Facebook mele la, rèd rèd. Yo men, men a telefòn mwen gentan gen twòp tan nan men bòdè a men yo fò m tcheke misye, jodi a dènye jou misye te banm pou telefòn nan pèdi men yo, so pa gen lòt chwa. Telefòn mwen mwen, banm pran lari pou m al jere may mwen la. Sa k gen la DK? Oh, sa k gen la? Sa w vin fè nan zòn nan la menm? So, telefòn nan m te met nan pla nan m vin tcheke men. Ki telefòn met la? Telefòn gentan fè 5 jou deyò menn. Yo, sa w konnen men. Telefòn mwen gentan mwen. Kòm e patnè m ou ye menn, on fanm just nimewo menn m pral ekri l sou WhatsApp. So, w ap ban m telefòn nan epi m ap voye kòb ou an pa WhatsApp pou ou. M pa ni w pou voye kòb la frè. Men WhatsApp la twò lan lage l sou Bluetooth mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non bro. Kòm e frè m ou ye frè. Yeah, ok DK.